Te gen yon rich komèsan ki te gen kat madanm. Li te renmen katriyèm madanm nan plis ke lòt yo. Li toujou gate l ak wòb ki chè e trete l ak tout swen li merite. Li pran swen l anpil e ba l tout sa li bezwen. Li te renmen twazyèm madanm nan anpil tou. Li fyè de li e toujou vle prezante l ak tout zanmi l yo. Men komèsan an enkyè pou li, pansan ke li ka al jwenn yon lòt nèg. Li te renmen dezyèm madanm nan. Li se yon fanm ki trè konsidere, li toujou pasyan. Anfèt, se konfidan komèsan an. Nenpòt lè komèsan an gen yon ti pwoblèm, se dezyèm madanm nan l al jwenn. Li toujou gen bon konsèy pou komèsan an epi ede l nan tan difisil yo. Premye madanm nan menm, se yon fanm ki onèt e sensè. Li kontribiye anpil nan konsève richès ak biznis komèsan an e toujou fè menaj nan kay la. Li te renmen mari l anpil, men misye pa t renmen l. Misye fè raman ka de li. Yon jou, misye tonbe malad. Li konnen l pral mouri byento. Li t ap panse a bèl vi l te genyen e li di nan kè l, Kounye a, mwen gen kat madanm avè m. Lè m mouri, m ap poukont mwen. O, sa di! Alòs, li di katriyèm madanm nan, Mwen renmen w plis. Mwen te toujou pran swen w jan m te dwe fè sa. Men kounye a, mwen pral mouri. Ou ka swiv mwen e gade m konpay? Madanm nan reponn, Jamè! Epi li vire do l ale. Repons sa se te tankou yon kout kouto nan kè komèsan an. Misye tou tris, di a twazyèm madanm nan, Mwen te renmen w anpil pandan tout vi m, men kounye a mwen pral mouri. Ou ka swiv mwen e gade m konpay silvouplè? Li reponn, Non, lavi twò bon isi an, m ap remarye lè w mouri. Kè misye brize. Alòs, li di dezyèm madanm lan, Mwen te toujou mande w èd ou, ou te toujou ede m, men kounye a, mwen bezwen èd ou ankò. Lè m mouri, ou ka swiv mwen e gade m konpay silvouplè? Li reponn, Dezole, mwen pa ka ede w fè sa. Sèl sa m ka fè pou ou, se voye w nan tonm ou. Repons sa te ravaje misye anpil. Komèsan an te trè twouble. Lè sa a, yon ti vwa tou ba di, Mwen prale avè w. M ap swiv ou nenpòt kote w prale. Komèsan voye je li, li wè se te premye madanm li an. Li te tèlman mèg, se te tankou li te soufri malnitrisyon. Komèsan an di, Mwen te sipoze pran swen w plis pandan m te kapab la. Menm jan an, nou tout gen kat madanm nan vi nou. Katriyèm madanm lan se kò nou. Tout tan ou ta pran, tout sa ou ta fè pou bèl, l ap kite w lè w mouri. Twazyèm madanm lan se byen ak lajan yo. Lè nou mouri, tout pral jwenn lòt moun. Dezyèm madanm lan se zanmi ak fanmi yo. Nenpòt jan yo ta renmen w e sansib pou ou pandan w vivan, pi lwen yo ka rive avè w lè w mouri, se bò tonm ou. Premye madanm lan menm, se nanm ou. Souvan nou bay plis enpòtans ak aparans nou, byen materyèl ke nou posede, ak relasyon nou yo. Men ou konn yon bagay, nanm nou se sèl bagay ki toujou swiv nou nenpòt kote nou ale. Petèt se ta yon bon lide pou kiltive l e fè l pi fò koulye a, olye pou n ta tann ke se lè n rive nan kabann lanmò pou n ap plenyen doulè nou.